N ap di bonswa a tout fanatik Jeffly yo, sa pral depann de lè ke ou pral gade videyo sa. Jodi a Jeffly tounen back ankò avèk yon ti videyo pou nou. Videyo jodi a fanatik yo, nou kapab wè nou gen kèk kèlke jou, kèlke tan nou pa poste. N ap mande w eskiz, se pa fòt nou. Se ke nou wè nou pa t ka jwenn videyo nan kèlke semèn, se akoz nou te gen pwoblèm entènèt epi pwoblèm tan tou, paske travay nou pa t ban nou tan. Jodi a ankò nou retounen, e videyo jodi a se pa yon videyo kote ke nou pral ri, se pa yon videyo kote ke nou pral kontan, men se yon videyo kote chak grenn Ayisyen va pran konsyans e nou va gade videyo a epi nou va pataje videyo sa, paske nou vrèman atriste. Mwen vrèman tris pou sa ke m ap tande k ap pase an Ayiti. Paske nou pa p viv ladan l se vre, men nou gen fanmi e nou tout se Ayisyen nou ye. Lè ke peyi a konsa, se pou tout Ayisyen konsa. Sa fè m mal anpil jodi a pou m kapab pote ti videyo sa pou nou. E n ap tou pwofite di mèsi avèk chak grenn fanatik nou yo, avèk chak grenn moun ki gentan fè pati Team Jeffly deja, ki fè pati fanmi Jeffly, ki gentan la sou chanèl la, ki ap gade videyo nou yo, n ap di nou mèsi anpil, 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 anpil fanatik yo. Nan moman sa, ti videyo nou pote jodi a, fanatik yo, se pou afè kesyon de kidnapin sa. Pou afè kesyon de kidnapin kote ki k ap pase an Ayiti, moun ap mouri, sa fè nou mal. Sa fè nou mal anpil, anpil, paske lè n ap gade pou wè pwòp peyi nou, aktyèlman m gen zanmi m k ap viv an Ayiti, lè m rele yo, m ap pale ansanm avèk yo pou yo di m yo pa ka soti, yo pa ka al lekòl, sa touche m, sa fè m mal. Pou pwòp peyi w, pou pa ka soti ladan l, pou pa ka mache nan lè ke w ta vle a. Ayiti te deja pa bon mezanmi, li vin 4 fwa pi rèd. Ou nan peyi kou l fè 6 zè di swa ou pa t ka mache. Akoz mechanste, akoz malfektè, akoz dyab zenglendou. Men kounye a, se pa sa non pi mal la, se kidnapin. Se yon kesyon de kidnapin kounye a. Ki ap mache kidnape moun, mande moun 10 000, 15 000, 6 000, 7 000 dola ameriken. Si w pa genyen l, yo touye moun sa. E sa k pi dwòl la, pafwa moun nan konn pote lajan, epi yo jis arive touye moun sa. Poukisa mezanmi? Kilè nou va pran konsyan pou nou di ase, pou nou sispann avèk bagay sa? Nou se Ayisyen, Ayiti se peyi nou li ye. Se nou k pou chanje Ayiti. Nou chita ap gade lòt peyi blan yo k ap viv byen, men nou pa konnen peyi blan yo k ap viv byen an, ke se panse yo panse k fè y ap viv byen. Yo pa fè nenpòt de bagay. Yo pa fè tenten ke n ap fè yo nou menm Ayisyen. N ap di wi se Satan k ap kraze Ayiti, alòske nou pa konnen si Satan se nan anndan ke anndan nou, anndan moun nan l ye menm. Satan se nan nou l ye. Se nou menm ki Satan. Poukisa nou pa pran konsyan pou nou di ase pou Ayiti soti nan sa l ye? Mezanmi sa fè m mal, sa touche m anpil anpil lè m ap gade pwòp Ayisyen parèy mwen yo nan soufrans ke nou ye yo. Sa fè m mal pou nou. Nou menm ti malerèz yo, ti inosan yo, manman pitit, papa pitit, mare senti nou. Pran kouraj a tout sa k ap rive yo paske sa touche nou. Sèl sa m kapab di nou, fè pridan, fèt atansyon, pa sot nan lari pou san rezon. Rete lakay nou. Pa mache san nou pa bezwen. Paske kounye a pwòp peyi w pou ou pou pa ka soti ladan l. Pou pa ka mache, si w gen bezwen al achte yon konprime pou pa ka al achte l. Sa fè m mal mezanmi, sa fè m mal anpil. Se konsèy sa ke nou pote pou nou jodi a. M ta bezwen pou nou ta ede m pataje videyo sa nan tout lemond antye pou tout moun kapab wè videyo sa. Ou menm k ap viv nan peyi etranje, ki gen fanmi w an Ayiti, pran konsyan, pataje videyo sa, fè tout moun kapab wè l, fè tout Ayiti wè l, pou Ayiti kapab soti nan sa l ye a. Li lè pou nou sispann, pou nou di Ayiti ase, pou l soti nan sa l ye a. Ou menm k ap viv nan peyi blan, kèlkeswa peyi ke w ap viv la, nan moman sa a, li pa lè pou w al Ayiti. N ap mande w rete kote w ye. E si w te gen panse pou w t al achte kay, pou w te fè byen Ayiti, wi, Ayiti se peyi nou li ye. Men nan moman sa a, jis panse fè yon lòt bagay. Pa panse pou Ayiti nan moman sa a, pou w di w pral Ayiti, ou pral regle yon bagay nan moman. Ayiti pa bay nan moman pou n al ladan l. Men ti pòv yo, ti inosan m yo, ti frè parèj mwen yo, nasyon parèj mwen an ki se Ayisyen k ap viv ann Ayiti, ti inosan yo, m ap mande nou fè fèt atansyon, fè pridan. Bondye gen pou l di yon mo pou Ayiti. Mechan sa k ap fè moun mechanste konsa, bann mechan zenglendou sa yo, moun ki lage k ap fè Ayiti nan eta l ye la. Pou yo menm lè yap fè mechanste sa yo konsa yo panse Bondye pa wè. Men Bondye wè nou tande. Bondye wè nou. Mezanmi sèl sa m kap mande, m ka di nou. Priye Bondye. Se tèt ansanm ki pou chanje Ayiti. Kilè li lè l tan pou nou mete tèt nou ansanm pou nou kapab ranje Ayiti, pou nou mande viktwa pou Ayiti, pou nou mande yon chanjman pou Ayiti. Nou pa gen yon prezidan k ap fè l pou nou. Nou pa gen pèsonn moun k ap fè l pou nou. Nou pa gen rele anwo, nou pa gen rele anba. Ayiti se peyi nou. Se nou k mete l nan sa ke nou ye a. Se nou menm ki pou retire l ladan l. Lè w ap gade kounye a pou wè yon moun nan peyi etranje, moun nan gen 10 an, li gen 15 an nan yon peyi l ap travay, lè l ta anvi al pase yon ti vakans nan peyi l, li pa ka ale. Sa vrèman touche m, sa vrèman fè m mal. Pou pwòp peyi m, m pa ka al ladan l. Alòske moun nan ki Ayiti a, li menm ki gentan Ayiti deja, li pa ka viv alèz. E ou menm ki nan peyi w lan, poukisa w pral ladan l? Sa w pral regle? Mezanmi, konsèy m ka pote pou nou, nou menm ki Ayisyen k ap viv ann Ayiti yo, fè pridan. Fèt atansyon ankò. Pa soti nan lari san ke nou pa bezwen yon bagay. Manman pitit yo, m konnen vrèman pitit nou ta dwe al lekòl. Men nan moman an, si se lakay nou nou ka kite yo pou nou pran swen yo, pou nou pwoteje yo, pito nou fè l. Kite pitit nou lakay nou. Pa voye yo nan lari. Labib la te di tout sa yo. Nou rive nan dènye tan, lè n ap gade pou wè tout peyi yo an gè. Tout peyi yo ap viv chen manje chen. Men Ayiti pi mal. De tout sa ke map gade yo Ayiti pi mal. Paske nou pa ka ap viv konsa. Ayiti pa ka rete nan sitiyasyon ke li ye a. Li lè l tan pou nou leve tèt nou anlè pou nou di non Ayiti soufri twòp. Pou nou mande yon chanjman, pou Ayiti jwenn chanjman. Pou Ayiti jwenn libète pou nou viv jan ke nou bezwen viv la. Pou nou viv menm jan avèk tout lòt nasyon yo. Poukisa nou pa kapab viv alèz? N ap peze ti inosan yo, peze ti malerèz yo. Jounen jodi a, ti pèp la pa ka soti pou y al regle ti aktivite yo. Ti machann yo, yo pa ka soti pou y al vann. Yo pa ka soti pou y al chache lavi miyò pou yo pote bay pitit yo. Poukisa? Yon kesyon de kidnapin. Ki kote nou pwale avèk afè kidnapin sa? Ki kote, jouskitan Ayiti va soti nan sa l ye la? Mezanmi, video a pa dwe twò long, li gentan depase. Se la ke nou rete, nou pap pale plis. N ap di w anpil atansyon, fè pridan, pwoteje fanmi nou, chak grenn moun di lòt, pataje video yo pou tout moun kapab wè afè kidnapin sa, pou sa sispann. Li lè pou nou mete tèt ansanm pou nou di ase anba kidnapin. Ayiti soufri twòp. Ayiti kriye twòp, li lè l tan pou dlo sa k ap koule nan je ti pèp la seche. Mezanmi nou pa gen plis n ap di. N ap di mèsi pou pasyans ou. Mèsi paske w ap pral pran tan pou gade videyo sa. Mèsi paske w pral ede nou pataje videyo sa. M ta bezwen pou videyo sa rive nan lemond antye pou tout moun wè l. Pou tout inosan yo kapab wè l. Pou nou fè pridan, pou nou fè atansyon avèk vi nou. Paske sa k pi dwòl la, lè yo fin arete moun sa yo, kidnape moun nan, yo mande moun nan 10,000 dola, moun nan fè efò l rele yon grenn fanmi l ki pou voye 10,000 dola ba li, kou kòb la vini yo detwi lavi moun nan, yo tiye l. Jis ki kote sa prale? Jis kilè sa va sispann? Mezanmi, se la ke nou rete. N ap pwofite di mèsi ankò avèk chak grenn fanatik nou yo ki gentan abòne avèk chanèl la. Mèsi paske w gentan fè pati Team Jeffrey, fè la fanmi Jeffrey. N ap mande w ret branche, nou va pote plis videyo pou ou. Trè byento nou panse ke nou va retounen avèk plis videyo, bèl ti videyo ke nou va renmen, bèl ti prank. Epi m te di nou chak moun tou ki te gade videyo kote m te pale de vi m, m panse ke m te di nou chak moun ki ta renmen gade yon videyo de istwa lavi m, mwen va pote l pou nou. M ap di nou mèsi avèk chak grenn moun ki gade videyo nou yo, ki abòne, e chak grenn moun tou ki gade videyo yo ki poko abòne, n ap mande w sa w rete ap tann, abòne avèk chanèl la pou nou, pataje videyo yo pou nou, kite kòmantè, like, epi pataje. Mèsi fanatik yo. Mèsi, ret branche, nou va jwenn plis videyo trè byento. Se la ke nou rete ansanm avèk ou, nou va wè nan pwochèn videyo. Bye!